Bonsoir à toutes et tous, tout abone Ozone TV 12, se zanmi w Le Sage Wiseman ki la pou prezante w Info Sport sou chanèl la jodi a. Jodi a nan Info Sport, nan meni nou, nou pral pale w de pwogram Real Madrid e FC Barcelone pou fen sezon an. Nou konnen an Espay n ap avanse vè fen chanpyona a, rete 6 joune pou chanpyona a fini. Jodi a nou pral di w men ki match ki rete pou FC Barcelone e Real Madrid. De retour après la pause, avan menm nou ale nan rès pwogramasyon ki rete pou 2 ekip yo, nou konnen nan 32 èm jounen an 27 jen ki sot pase an la, kote Barcelone te fè 2 2 avèk Celta de Vigo. Moun ki te make pou Barcelone se te Luis Suarez ki te make a la 20 èm minit e 67 èm minit. Epi Smolov te make nan 50 èm minit pou Celta de Vigo. Epi Iago Aspas te make a la 88 èm minit pou Celta de Vigo. Epi Real Madrid li menm nan 28 jen an li te jwe avèk Espanyol de Barcelone. Toujou pou 32 èm jounen sa, Real bat Espanyol 1 0. Moun ki te make pou Real se te Casemiro ki te make a la 45 èm minit de je. Bon, nou prale avèk rès pwogramasyon yo, 33 èm jounen an, nou pral ba w 6 jounen ki rete avan fen chanpyona sa. 33 èm jounen sa, Barcelone ap gen pou l jwe avèk Atlético Madrid 30 jen ki ap vini la a 3 zè. Epi Real Madrid ap jwe avèk Getafe li menm 2 jiyè toujou a 3 zè. 34 èm jounen an, Villarreal ap gen pou l jwe avèk FC Barcelone 5 jiyè a 3 zè. Epi Athletic Bilbao ap jwe avèk Real Madrid toujou 5 jiyè a a 7 è. Epi nan rès pwogramasyon an, 35 èm jounen yo, li pwobab pou 2 ekip sa yo pou yo jwe a menm lè. E 35 èm jounen sa, Barcelone ap gen pou l jwe avèk Espanyol Barcelone ki se dènye nan chanpyona. Real Madrid ap gen pou l jwe avèk Alaves. 36 èm jounen, n ap genyen Real Valladolid k ap jwe avèk Barcelone epi Grenade ap jwe avèk Real. 37 èm jounen sa, Barcelone ap gen pou l jwe avèk Osasuna Pampelone, Real Madrid ap gen pou l jwe avèk Villarreal nan 37 èm jounen sa. 38 èm jounen, Alaves ap gen pou l jwe avèk Barcelone, Leganes ap gen pou l jwe avèk Real Madrid pou fini avèk sezon sa an Espany. Vle, pandan rete 6 jounen pou chanpyona sa fini, Real se lidè chanpyona sa avèk 71 pwen. An dezyèm pozisyon, gen FC Barcelone ki dezyèm avèk 69 pwen. Sa vle di 2 pwen ki separe 2 ekip yo, bagay lan sere sere nan fen chanpyona sa. Kiyès k ap ranpòte l, kiyès k ap pèdi l, nou poko konnen, men rete sèlman 6 jounen. An atandan, Real se lidè avèk 71 pwen, Barcelone dezyèm avèk 69 pwen. Pandan te genyen nan jou ki sot pase yo la, Ramos li te devni defansè ki pi pwolifik nan istwa foutbòl nan Liga espanyòl la. Kote Ramos make 68 gòl nan Liga a. Liga ki pral fini, Ramos ki kontinye ap bat rekò, li devni defansè ki pi pwolifik nan listwa jwèt sa nan peyi Espay. Gen Zidane li menm ki te pale pandan match Real t ap jwe an. Li di nou fè yon bèl gòl, kote l t ap jwe nan avèk Espanyòl Barcelone. Li di nou fè yon bèl gòl, men se pa t fasil sitou nan premye peryòd la. Espanyòl defann byen ak 2 liy 4 jwè. Nou fè 3 pwen an, se sa ki pi enpòtan, se nou ki te pote pou nou. M pa t gen lenpresyon m t ap jwe kont dènye a, sa k fè m renmen chanpyona sa, menm dènye a li kapab ba ou pwoblèm. Sa se Zidane ki t ap pale aprè Real te fin genyen Espanyòl yon gòl a 0, a raple se Casemiro ki te make pou Real Madrid. Alò se tout enfo sa yo nou te pote pou ou nan meni nou jodi a. Pa bliye rete 6 jounen pou chanpyona sa fini, Real ap domine avèk 71 pwen, 2 pwen ki separe l avèk FC Barcelone ki gen 69 pwen. Chanpyona sa tout bagay ka fèt nan 6 jounen an, men an atandan n ap swiv kòman sa ap fini. Nan yon lòt randevou n ap ba ou plis detay kòman tout bagay ye an Espay e nan lòt chanpyona yo. Mèsi.